Ya, sa se reyalite Parque Bicentenario kounye a la, nou wè tout moun sou plas la, bagay la pa yon jwèt li ye vrèman, ke kote enskripsyon ap fèt la, e pou karavàn nan, e jedi si Dye ve, jedi si Dye ve pare pa pare, karavàn nan ap fèt, e m panse jedi si Dye ve n ap oblije fè sa tout bagay, e konsa, e tout Ayisyen yo anvi kouri, nou konnen Ayisyen pa renmen yo pran foto yo, se konsa, nou konprann? E se konsa reyalite tout Ayisyen yo la, yo di yo p ap rete, yo prale, kèlkeswa fòm lan, yo prale jedi si Dye ve, pare yo pare, nou prale, n ap ini vwa nou ansanm, karavàn nan, nou p ap ret atè ankò. Koze sa mande chèz wi, pa vre? Jan nou tande a. Jedi sa la, gen yon lòt karavàn k ap sòti Tapachula pou chèche wout kapital la. Oubyen gen moun ki pral sou fwontyè, gen moun ki di a, si m nan kapital la, m alèz, m bon. Paske nou konnen Tapachula vrèman, li envivab kounye a. Paske gen twòp moun laba, moun yo pa ka jwenn papye, e lòt zòn yo, li yon ti jan pli rapid. Tout moun ap fon jan pou yo wè si y a debouye kò yo. Men kounye a la, e nou sonje sa k te pase de dosye karavàn deja, lè karavàn fèt. Men kòm mwen wè gen yon karavàn ki fèk fèt la, imigrasyon fon jan, li stope moun yo. Men ki jan l stope moun yo? Se ke tout moun ki te nan karavàn nan, li ba yo ti kat 1 an rapid. Yo fon regilarizasyon eksprès. Se yon fason pou stope w tou, paske kote yo ba ou l lan, yo fè w konprann ke se la ou ka rete. Men a kèlke pa, depi w gentan fin genyen l nan tou, li toujou plis bon ke lè w pa genyen l. So la kounye a nou konnen nou pral riske yon bagay. Men kisa nou pral riske? Nou pral riske si yo kenbe nou. Petèt gen moun gen difikilte, konn gen anbouteyaj, konn gen dezòd k ap fèt. Nèg ka pran prizon nan dosye sa. Avantaj nou gen kounye a tou, li pwobab pou yo ba nou papye. E lòt bagay ankò ki ka fèt, se ke si nou pote boure voup sou fwontyè a toujou, menm sa k te pase dènyèman, li ka toujou pase. Donk, nou gen 3 pwen sa yo pou n analize pou nou wè èske l ap bon pou nou. Men mwen, m pa moun ki ka vin di n men sa k ap bon pou nou, men sa k p ap bon pou nou. Nou fon lojik. Kounye a la ankò, anvan w ale, si w gen pou w ale nan karavàn nan. Menm òganizasyon sa yo ki konn ap ede moun imigran yo nan Tapachula, kisa yo fè? Yo prezante yon recurso de amparo, de pwoteksyon jan nou ka rele l lan. Poukisa sa la? Li la, se yon, depi w gentan gen pwoteksyon sa nan men w, se menm jan Chili lè w antre ilegal, lè yo ba w yon lèt depòtasyon, ou prezante, ou fè yon apelasyon, ou al nan corte de apelacion, ou prezante yon recurso de amparo, yo ta sipoze pa ka depòte w, paske se sa li di, jiskaske jij lan pran desizyon, èske yo dwe legalize w, èske w dwe kite peyi a. Enben, ou menm si w pral nan karavàn nan tou, m konseye w pa pati san papye sa. Paske y ap fè l, e m panse moun ki Tapachula konnen, paske yo te fè l dènyèman deja, asireman la, si w prale, m swete ke w gen papye sa nan men w, men sa pa vle di ke w asire a 100%, paske Meksik, nou konn kòman bagay yo fonksyone, se yon peyi tèt anba, yon peyi moun fou, yon peyi koripsyon li ye. Donk, nenpòt ki bagay ka pase. Men si n ap pran chans nou, ale. Pa kite moun ni dekouraje n, pa kite moun ni fòse n. Se sa sèlman m ka di n.